Jean Christophe! Jean Christophe! Wè misye la? Jean Christophe! E tout dega sa l fè la? Bon, gen yon pwovèb ki di, kote granmoun kouche, timoun pa fè bri la. Retounen nan kòb ou tande. Kote granmoun kouche, timoun pa fè bri la. Exact les garçons! Kwè moun ki mouri yo la, se Henri Christophe, e Kapra Lamò Toussaint Louverture Jean Jacques Dessalines ki mete ansanm ki manje nou pou enbesil. On pèp pa ka sòt nan eta parèy. Moun sa yo ki mouri Sitadèl la, men kòman yo mouri. Sitadèl la gen 2 pòt, gen yon pòt pou rantre, gen yon pòt pou soti. Moun yo pa respekte prensip yo, yo antre kote yo jwenn, yo soti kote yo jwenn. Vin rive nan yon espas kote gen twòp moun anndan an, lapolis menm, yo panse solisyon an, se te fèmen pòt yo pou yo te kapab tanpere moun yo, ebyen sa te vin anglouti bagay la, kote gen anpil moun ki pa ka respire anndan, moun yo vin mouri. Ebyen gen moun lè yo resi ouvri pòt yo se deyò yo vin rann souf a yo, moto kap desann ansanm avè moun lopital ki poko mouri fè aksidan moun mouri pi rèd, gon machin ki tap soti anlè ansanm avè moun pou al ansanm avè moun yo lopital, moun sa yo mouri pi rèd. Fòm di nou byen jodi a se te fèt Sitadèl li te ye, kote moun soti nan diferant zòn pou yo t ale nan aktivite sa, moun soti Limonad, Katye Moren, Twou di Nò, Kap Ayisyen ak anpil zòn avwazinant pou yo t ale vizite. Yè, gen anpil moun ki pèdi lavi yo nan Sitadèl la, daprè kèk enfòmasyon m wè, nou pa ka presize pou n di konbyen moun dirèkteman, paske plizyè kote bay chif pa yo. Men jounen jodi an, m ap di nou ke se sèl nou menm ann Ayiti ki gen lye sa yo epi nou lage yo nan banbòch konsa. Lye sa yo gen jou ke ki ta sipoze rezève pou anndan rete sen, san bri, san okenn vizit anndan sa yo. Paske yon kote zansèt ou fè, se la pwen fò ou ye, se kote ke lè ke ou bezwen ou ta sipoze ka al pale avèk yo. Paske se yo menm ki te konstwi kote sa. E jounen jodi an, nou pran l, n ap fè banbòch ladan l, sa pa pwoblèm. Paske yon aktivite ka fèt yon kote nan yon lye touristik, paske depi yo di lye a touristik, ou ka al vizite l, men yo pa di ke ou ka al fè bri kote a, ou ka al fè gwo bagay kote a. Ou ka leve yon jou, ou al vizite, ou al gade, paske ansyen bagay zansèt nou te fè, it's ok. Men jounen jodi an, nou tèlman gen yon leta tèt anba, nou tèlman kote ki vo pou nou yo, nou pa gen moun k ap jere yo, sa vin rann ke gen kote la Etazini pou al nan lye sa yo, se apwentman pou pran. Ou pa ka annik rete konsa pou w ale ladan l. Enposib. Ou p ap ka rantre. Yo p ap kite w rantre. E ou p ap gen aksè sa tou. Gen kote menm ou pa menm ka pwoche pou rive la. Paske kote zansèt ou te batay, li goumen, li kite pou ou, gon eritaj la. Gon enèji la. Gon koneksyon la. Ok? Jounen jodi an, nou pran l nou fè banbòch. E pou m tou di ke, e se pa sa m di ki fè ke sa k rive a rive non. Sa te ka rive nan kenenpòt ka. Sa te ka rive kenenpòt kote. Men nou sèlman fè ti avans sa. Kòmsi menm menm moun pa ka gon ti lapè avèk pèp ayisyen menm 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 hein kounye a nou vle pou m kriye nou vle pou m met 2 ran dlo nan je mwen pou m kriye pou sak pase sitadèl la ou wè moun ki mouri yo la se Henri Christophe e Kapra Lamò Toussaint Louverture Jean Jacques Dessalines ki mete ansanm ki manje nou pou enbesil on pèp pa ka sòt nan eta parèy humm hein nou vle pou m kriye non m ap kriye 2 ran dlo nan je pou sak pase Okap la la hein kounye a la menm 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 On pèp pa ka di m konsa ke w ap leve w prale nan yon mezon di e historik, ou wè sa m di w la, e ki ta sipoze tankou yon mize pou moun ap vizite ti grenn pa ti grenn, ap gen anpil siveyans, anpil sekirite. Nou leve la n al fè banbòch! N al fè banbòch, epi kounye a la kote a vin overpopulated plis ke 3000 moun. Kibò? Kounye a la menm, menm pou nou tout sa a leve n al foure kò nou anndan bagay sa a la a, pou n al banboche. E pa sa tou, kouman fè Ayisyen fè renmen banbòch konsa? Se yon bagay m pa ka konprann. Ou konn sa fè Ayisyen renmen banbòch konsa? Paske yo pa gen travay pou yo fè. Y ap blame prezidan, y ap blame gouvènman, yo youn p ap fout chache anyen pou yo fè. Yo p ap kreye anyen pou yo fè. Kounye a la, se sèl sa k nan zo bra tèt yo, se banboche. Kounye a la m pral kriye? Non, I'm sorry, m p ap kriye. Paske se brenn nou ki fucked up nou.